Hello, hello mes amours, kòman nou ye? Hello, hello mes amours, kòman nou ye? Se zanmi pa nou an, Graisha, ki vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se yon ti vlog. Videyo jodi a kòm nou ka wè, nou ka remake, m ap mache, m ap mache. M ap mache akoz m vin lopital. Lopital la dèyè m nan. Ok, m pa fè twòp pale anpil. Ay. Ok mes amours, jan mwen te di nou nan intro a, mwen vini lopital. Mwen vini lopital. M konnen gen anpil nan nou ki kirye, ki ka di, kisa w gen, kisa w gen. Ay, timoun. Tout semèn nan mwen santi doulè kòmsi mwen santi m pa byen, mwen santi gwo doulè. Kounya m di, yèswa mwen fè nwit mwen pa dòmi, mwen pa dòmi yèswa akoz de vant mwen k ap fè m mal. Mwen gen vant, vant la ap fè m mal anpil kòm nou ka wè m ap mache. Akoz e maten an epi tou m rele m fèmen m lopital epi pou m ka vin kontwole. Nou konnen lè kòmsi w ansent konsa epi pou santi gwo doulè, vant fè mal, ou santi w pa byen, sa vrèman yon bagay ki biza. Epi tou m deside vin lopital, lè m vini yo di mwen a 4 santimèt. M pa vrèman konnen kisa yo di m non vrèman. E pa kòmsi m pa vrèman konnen lè yon moun a 4 santimèt èske l prè pou akouche ou pa, m pa konnen. Men yo jis di mwen a 4 santimèt. Epi yo voye m al mache, yo di m al mache pou 2 zèdtan, manje yon bagay, apre sa, pou m tounen ankò pou yo ka kontwole, pou yo ka kontwole si bebe, m pa konnen si yo ka kontwole, yo di m, sa vle di depi yo di pou yo ka kontwole, se ke pou yo kontwole bebe, se ke pou yo kontwole bebe, m pa konnen si m ap akouche. Men, kòm nou ka wè, Kòm nou ka wè, m ap mache, m ap fè yon bèl ti mache. Paske bò lopital la, m ap gade pou m wè si m jwenn yon kote pou m jwenn yon bagay pou m achte pou m manje. Paske yo di m pou m al manje yon bagay. Apre sa pou m tounen. Apre sa pou m tounen, men yo te di pou m tounen a 2 zè. Apre 2 zèdtan. Apre 2 zèdtan pou m tounen, men m te soti anndan lopital la a midi. Apre 2 zèdtan pou m tounen, m ka tounen lè 2 zè edmi, 3 zè, paske timoun, chak lè m ap mache, doulè a di, menm si nou wè m konsa, m pa fè okenn jès, doulè a di pou mwen. M ap mache pou m wè si m te ka jwenn yon bagay pou m manje. Ok, nenpòt sa k genyen, m ap mete nou okouran. M pa konnen si bebe vle, si bebe ap fèt kounya. Men nan sonografi mwen te fè, nan sonografi yo te di konsa m ap akouche. Wi, nan mwa jen. Mwen te fè plizyè sonografi, gen youn ki te di m ap akouche. Wi, jiska 5. Jiska 5 jen. Gen youn ki te di m ap akouche jiska 5 jen. Gen yon lòt ki di m ap akouche 31 me. Sa vle di m pa vrèman, vrèman, vrèman genyen yon. Ay, m pa vrèman konnen ki si se bebe ki vle fèt kounya oubyen si se pa bebe ki vle fèt. Paske nou konnen pafwa Lè w fè sonografi yo, yo ka di w ap akouche nan tèl dat, ou gen dwa akouche anvan sa, oubyen w akouche apre dat la, ok. Kòm mwen gentan gen 39 semèn, nou konnen timoun yo kounye a yo granmoun, yo, e pa tout ki vle fèt nan 40, 41 semèn. Gen timoun ki fèt sou 39 semèn. Kòm mwen gen 39 semèn, m pa konnen si vrèman se tranche m genyen oubyen kisa, paske doulè vant fè mal la rèd, rèd, rèd anpil. M pa vrèman konnen si se bebe ki pral fèt oubyen si se pa bebe ki pral fèt. Sèl sa m ap mache, apre sa m ap tounen ankò. Nenpòt sa k genyen, m ap mete nou okouran. Nenpòt sa k genyen, m ap mete nou okouran. Si bebe fèt, m ap mete nou okouran, ok mes amours. Paske fòk nou swiv tout bagay ansanm avèk mwen, ok mes amours. M renmen nou anpil anpil. Nenpòt sa k tonbe, m ap fè nou konnen. Si m al mache pou 2 zèdtan, kounye a m ap tounen pou m ale antre. 2 zèdtan gentan pase, m ap tounen kounye a pou m antre anndan. Nou ka wè timoun, nou pa menm wè m. Nou ka wè timoun, nan kilè m ap soti lopital la, yo di mwen poko gen tranche, bebe poko fèt, poko ap soti, bebe poko nan wout, bebe jis nan wout, bebe poko ap soti. Nou ka wè timoun nan kilè m ap soti lopital la, mwen soti lopital la tan 15, bebe poko ap fèt, bebe poko, bebe jis nan wout, li poko prè pou li vini lakay li, ok mes amours. Mwen jis fè videyo a pou nou, konsa pou m montre nou ke mwen ap soti lopital la, li gentan 8 è 46, m ap soti lopital la kounya.